Bonjou, bonswa tout moun, sa depann a lè nou pral gade videyo a. Byenveni sou chanèl Guervens Sam nan. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse, m ap pran ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne yo. E m ap mande w please, abòne sou chanèl la si w poko fè sa. Lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon pou YouTube ka toujou notifye w a chak videyo n ap gen pou nou poste. Like videyo yo, kòmante, pataje pou w ka di nou sa w panse de videyo a. Ok, ankò yon fwa, mwen menm sèl nan yon videyo. Nou ka remake gen plizyè videyo, se plis mwen menm ki ladan yo. Mezanmi, m ap toujou di nou sa, se ke mwen menm a Sam, nou pa abite ansanm, nou pa abite ansanm e nou pa rete nan menm zòn e nou pa twò gen tan tou. Nou pa twò gen tan. Dayè, lè nou wè yo pou nou ta fè yon ti videyo akoz de bri, bagay sa yo, limyè, sa yo anpeche nou. Ok? Sa yo anpeche nou. Donk, n ap plis jwenn mwen menm. N ap plis jwenn mwen menm. Ok? Donk, m panse lè nou ta vin jwenn posiblite pou nou fè videyo ansanm nan, n ap fè l. Ok. Mi pa enkyete nou. Sa yon ti bouton m gen nan fwontèn mwen la, l vrèman fè m mal. So, ann ale. Ann antre dwat nan videyo a. Ok. Donk, m ap kite nou a intro a. M ap kite nou a intro a. Donk, n ap wè talè. Avan tou, videyo jodi a, videyo m pote pou nou jodi a, se yon story time ke l ye, ok? Se yon ti istwa ke l ye, ok? Donk, n ap wè talè. Lè w jwenn lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou, e la w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò, ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou, e la m adikte nèt ale. Ou fè m anvi. Tounen back, ok. Story time ke m pote pou nou. Videyo jodi a, se yon story time ke li ye. Story ke m pote pou nou an, se yon story ke kote ke lè m te fenk renmen ansanm avèk Sam. Ok? Donk, ann kontinye. Ok, istwa lan se kisa? M sonje lè m te fenk renmen a Sam. Ah, donk, bay timoun, lè ke tant ou pi piti, tant ou pi piti e tant gen de seri de bagay w ap fè. Lè w vin ap grandi, ou wè se de choz banal yo ye, oubyen ou ka di konsa, èske se fou w te fou, oubyen ou pa konn sa w te genyen. Ok, men sa k pase. Mwen menm m se yon moun ki te vrèman, m te renmen fache. M te renmen fache anpil pou peti bagay nou, m fache. Kounye a, m pa sonje egzakteman, m pa sonje egzakteman kisa l te fè m non. Men, e ni tou m pa sonje si se premye kont non. Men se te yon premye kont serye. E kont bagay sa yo, nou nan kont. Men lè sa nou potko gen anpil tan renmen. Nou te fenk renmen. Epi nou fache. Li menm li te gen yon sèl modpas. Depi w wè l fache ansanm avè m, si l te gen yon bagay nan men m, li di m, o, m ap vin pran tèl bagay. Epi si m te gen yon bagay nan men l, e si li di m, o, l ap pote afè pa m ban mwen tou. Se te konsa. Kounye a la, epi pandan nou fache a, men avan nou potko fache a, li te fè m kado yon bagay. Talè m ap di nou sa l te fè m kado a, ok? Kounye a la, nou fache. Bagay sa yo, pale, diskisyon. Aprè di nou kite. Nou kite, nou pa ansanm ankò. Kounye a la, li di m konsa, li di m konsa, li te gen bagay nan men m, li di m konsa l ap vin pran yo, epi m te gen bagay nan men l tou, li di m l ap pote yo pou mwen. Kounye a, li t ap vin kote m pi ba lakay mwen. Ok, sa rete. Kounye a la, lè l rive pi ba lakay la, li di m li rive. Kounye a m desann m al kote l. Kounye a m pote afè pa l yo ba li, epi tou li ban m afè pa m. Nou kite. Mezanmi, m pa bezwen di nou. Nou konn lè w fèk renmen, bagay sa yo. Bagay sa yo pou wè relasyon gentan kraze. Ay, m tris. M vrèman tris. Oh, oh. Lè l fin ale, m rive lakay mwen. Men lè sa, m sonje te gon. yon farinay lapli, lapli t ap plede tonbe. M rive lakay mwen, m moute kabann mwen. Hey! E di pou m ta di nou, mezanmi, nou pa t la. Di pou m ta di nou. Hey! M moute kabann mwen. M pa sonje si te gen lòt moun lakay mwen. M moute kabann mwen, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. M kriye. Epi sa k pi rèd la, yon vye bagay m te konn fè lontan. Siprime, depi m fache avè l oubyen si m swadizan kite avè l, m siprime nimewo telefòn li sou telefòn mwen. Siprime l radòt, m siprime nimewo telefòn nan sou telefòn mwen, m genyen l nan, m genyen l nan lespri m. Menm ke m ta siprime l sou telefòn mwen, l ap toujou nan panse m. Nenpòt lè m ta vle, nenpòt lè m ta vle rele l oubyen ekri l, m ap fè sa paske nimewo a nan tèt mwen. M siprime nimewo telefòn li, epitou m siprime tout foto nou, bagay sa yo. E nan konsa ki fè gen de seri de ansyen foto ke nou pa genyen. Wi, pou m tounen nan, pou m tounen nan istwa la. M kriye, m kriye, m tèlman kriye, m kriye. Lè m wè nou kite vre. Apre sa, mwen menm kòm moun ki renmen manje m, li te fè m kado yon chanmchanm. M panse nou konn sa k rele chanmchanm. Chanmchanm, se yon bagay ke yo fè, yo fè a mayi. A mayi yo fè, yo griye mayi, yo pile l, pase l nan paswa, yo konn melanje l ak lòt bagay. M kriye, m, oh oh. M fin kriye kont mwen, apre. Wi, chanmchanm nan, chanmchanm nan se yon bagay yo fè ta, yo fè a mayi, se yon, se yon bagay lokal ke li, bagay ayisyèn. Wi, fin kriye kont mwen, apre sa, li te fè m kado yon chanmchanm. Ou konnen m ta pran chanmchanm, m ta jete chanmchanm. He he! M pa gen pwoblèm a chanmchanm. M fin leve, m kriye kont mwen, apre sa m leve, m pran chanmchanm mwen, m manje. M pran chanmchanm mwen, m manje. M pa nan rans mwen menm. M pa nan rans, se pa chanmchanm mwen te fache. So, se te yon istwa tou kout li ye. M te kontan pote ti istwa sa pou nou. Ok? Donk, mwen swete nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye abòne sou chanèl lan. Peze ti klòch notifikasyon an, like videyo yo, kòmante, pataje pou ka di nou sa w panse. Ok, donk n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!